Mesdames et messieurs, bonjou, bonswa, sa depan de ki lè e ki kote n ap koute, nou pral koute videyo sa. E mwen espere nou tout anfòm. Prensipalman, mesaj sa enpòtan pou Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominiken. Mwen kwè ke gen anpil Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominiken ki ilegal epi ki gen konbyen tan k ap viv nan peyi sa ki ilegal, gen sa ki gen 10 an, gen sa ki gen 15 an, 20 an, 25 an, a menm 30 an. Men malgre ke yo gen tout laj sa yo e ke y ap viv an Repiblik Dominiken, men yo pa janm ka gen yon opòtinite pou yo kapab gen yon estati legal. Men fwa sa a, mwen kwè ke an 2013, an 2014 pou 2015, yo te mete yon, ONU te pwograme ansanm avèk gouvènman dominiken an jis pou yo te kapab bay yon kantite Ayisyen papye, men malgre ke se kantite ki ta dwe gentan rantre nan sistèm plan, se pa sa e ki rantre, men sa vin koz ke Loni fache pou sa k rive a. Men fwa sa, Loni mande òganizasyon entènasyonal yo tou, prensipalman Lèzetazini, mande piga yo depòte okenn Ayisyen ki ap viv nan kenpòt peyi jis paske l ilegal. Se pou n pwoteje yo paske peyi yo an kriz. Men nan kontèks sa tou, Loni anonse ke Repiblik Dominiken pou l kapab bay tout Ayisyen ki ap viv nan peyi l lan papye. Mwen kwè ke se yon bon ide, se yon bon desizyon ki te kapab pran pou nou. E sa anonse se apre pral gen yon resansman. Kisa ki resansman? Yo pral pase kay an kay, lakay chak Ayisyen pou yo mande w konbyen moun ou gen, konbyen timoun ou genyen, nou konbyen k ap viv nan kay sa a. Kounya la, lè yo mande, ou menm lè w ap di tan, w ap di tan, epi bat pou toujou gen dokiman w, moun ki pa gen ak de nesans. Mwen konnen gen anpil Ayisyen ki pa gen ak de nesans ayisyen an menm an Repiblik Dominiken, ki pa genyen kat elektoral ayisyen an an Repiblik Dominiken. Tanpri, tanpri, tanpri souple, bat pou toujou kapab genyen jan de bagay sa yo disponib, paske menm lè ke Repiblik Dominiken se yon peyi kote ke anpil, anpil Ayisyen pa renmen, pa tèlman renmen peyi sa, men pandansetan peyi nou pa bon la, si se la nou genyen pou nou kapab fon ti kouri al sere, mwen kwè ke di moman ou jwenn yon opòtinite pou kapab sikile nan tè a san ke pou pa pè, pou pa gen krent pa rapò de migrasyon, mwen kwè ke se yon bon bagay, se yon bon choz li ye, se yon bon bagay. Paske vi migrasyon an, se pa yon vi ki dous. Paske gen anpil Ayisyen ki mouri, lè imigrasyon ap kouri dèyè yo, epi nan kouri, travèse lari, al frape avèk lòt machin, epi malgre ke yo mouri nan yon kondisyon ki lèd, Leta dominiken pa menm pran swen yo, yon mwayen pou yo te kapab antere yo byen avèk dinite. E non plis tou, gen de fwa, anpil fwa sa rive, bis konn al pote Ayisyen Ayiti, gen de fwa bis yo konn chavire, Ayisyen konn ap mouri, tou sa, timoun ap mouri, tout jan de bagay sa yo. Mwen kwè ke se yon bon ide si ONU kapab deside pou kapab, pou Ayisyen sa yo kapab gen papye. Men tou senpleman, konsèy sa se pou nou kenbe l. Toujou bat pou nou kapab gen yon dokiman omwen ki pou idantifye nou. Lè ke yo mande pou nou al fè jan de papye sa, epi pou nou kapab parèt pou nou al fè l. Se pa lè sa nou pral pase pa yon raketè pou kapab fè yon ak de nesans. Se pa lè sa pou kapab pase pa yon moun pou kapab jiskasan pou pa gen pyès, pou pa gen pyès nan pèdi tan, nan pèdi tan, epi vin koz ke bagay yo fèmen. E nou deja konnen, anpil nan nou deja konnen kòman premye sistèm nan te ye deja. Premye sistèm nan, pou moun ki pa t gen chans konnen kòman premye sistèm nan te ye, kòman l te ye. Pafwa, ou gen dwa wè 200 moun nan yon liy pou yon jounen. Nan 200 moun sa yo, gen nenpòt. Gen nenpòt 150 nan moun sa yo ki pase nwit lan, ki dòmi nan lari jis pou yo wè kòman yo te kapab gentan pase nan liy lan. Men kidonk, yo oblije vin jwenn avèk lòt moun ki vin vini nan maten, vin fè nou 200. E kidonk, nan 200 moun sa, konbyen moun moun yo pral pran pou jounen? Se sa ki pi rèd la. Lè w panse, si yo te ka pran, pandan nou 200, si yo pran yon 150, yon 100, kanmenm li t ap mye. Lè w pa kwè nan 200 sa, nan 200 moun sa yo, apèn si yo pran yon 20. Nou konprann? Se sa fè w wè li enpòtan anpil, di moman ke nou gen dokiman nou, nou gentan prepare nou bonè, dekwa ke nan vire won, nan vire won, epi pou tan pa pèdi twòp, e non plis tou, di moman yo kòmanse ansanm avèk pwosesis sa, pral tèlman gen anpil Ayisyen ki pral vle rantre nan sistèm sa, lè sa, e nou menm ki pa t gentan gen dokiman prepare a, li pral trè trè grav pou nou, pou nou kapab prepare, pou nou kapab fè chante bagay sa. Se sa k fè m mande nou pou nou kapab toujou mete nou prepare nan kondisyon sa, epi jis lè ke desizyon sa ta vin pran, epi nou menm pou nou kapab san pwoblèm. Dakò? Depi aprè deklarasyon sa, pèp dominiken an kòmanse voye pye. Nou genyen e majistra Santiago a, Repiblik Dominiken, Abel Martinez. Mesye sa, li anonse kandidati l pou prezidan nan eleksyon ki gen pou vini an. Paske li menm li deklare l ap mete tout Ayisyen ki pa gen papye deyò. Se sa k fè tou l ap enpòtan si ke Loni sa li mande ki pou fèt la, pou Ayisyen yo kapab legal nan, pou yo kapab bay Ayisyen yo papye, mwen kwè ke l ap enpòtan pou ou menm, pou fanmi ou kapab patisipe nan pwosesis sa. Paske viv ilegal pa fasil. Mwen menm mwen te gen chans pou m te kapab viv ilegal tou nan yon epòk, paske migrasyon pran m plizyè repriz, e m ap leve a 4 è a 3 è di maten pou m gentan al sere anba raje, jis pou m evite, pou m pran prekosyon pou migrasyon pa pran m pou pa voye m Ayiti nan epòk sa. Menm lè ke anpil nan nou menm Ayisyen konn ap di Ayiti se peyi nou, men si ke ou gen dwa leve ou ale Ayiti san se pa migrasyon ki voye w, sa pa pwoblèm. Men, depi se migrasyon ki voye w, ou santi ke vrèman li pa bon. E non plis tou, ou ta dwe tou rete nan peyi w, se fason y ap voye w ale an, e ou oblije ap pral retounen ankò. Ou konprann? Se sa fè w wè li trè trè enpòtan pou nou kapab bat lè pwosesis sa an kou pou nou kapab mete nou a la dispozisyon lè pou l fèt la epi nou menm pou nou kapab legalize tèt nou. E anplis tou, mwen gen yon bagay mwen pa bliye, gen anpil Ayisyen ki pèdi anpil bagay lakay yo lè imigrasyon rantre lakay yo. Gen defwa yo pran lajan yo gen nan kay yo, yo pran telefòn yo, yo pran tout bagay yo, ou konprann? Epi kay la vin rete a vid. Lòt vòlè vin rantre dèyè epi pran tout bagay. Sa rive nan plizyè zòn. Kidonk, mwen ta swete ke pou nou kapab mete nou a la dispozisyon pou sa. E m ap kontinye fouye konnen plis enfòmasyon toujou sou sa ki gen ki pou vini ankò. E mwen ta, m ap mete yo a la dispozisyon pou nou, epi kòman ke pou nou kapab pran tout bagay o serye, e kòman pwosesis la fèt, kòman tout bagay ap fèt, dekwa ke pou nou kapab toujou mete nou a la dispozisyon lè ke mwen jwenn enfòmasyon yo, lè mwen lage l, pou nou kapab jwenn. E m ap voye yon mesaj pou Ayisyen ki gen kanè deja yo, ki a la renovlasyon kanè deja yo. E mwen menm, m ap viv Santiago, Repiblik Dominiken. Li trè trè fasil pou yon moun ki bezwen papye travay, mwen kapab fè w jwenn li. Pou yon moun ki bezwen renouvle kanè yo, mwen kapab fè w jwenn li. Dakò? Epi nou kapab ekri m anba kòmantè yo, epi mwen menm m ap reponn nou apre, e m ap voye nimewo telefòn mwen ba nou. Dakò? Mwen espere nou tout konprann, mwen espere ke nou toujou kenbe an kontak pou nou kapab. kenpòt sa k tonbe pou nou kapab jwenn li. Non pa m se Dumeran Geoffroy. Mwen menm m ap travay tou pre konsil ayisyen an. E m ap kontinye travay pou nou pou tout nouvo enfòmasyon yo. Rete bwòche avèk nou. Babay. A la pwochèn.